La grâce de Dieu soit avec vous tous ce matin. Nou onore envitasyon ke nou te lanse a nou menm pou èt pòtpawòl de ce matin. Et ces 3 jours, oubyen 4, depi vandredi, nous sommes ici pour parler nan non notre grand sauveur, notre grand frère Jésus-Christ. Se yon privilèj a tou kase pou nou kapab pòtpawòl. Nous sommes le grand vantard de Dieu. Nou pale anpil pou Bondye. Nou menm pale anpil pou Bondye. E nou remèsye Doktè Guy pou, avèk komite li ki te chwazi pou nou kapab pale nan non gran frè nou Jezikri nan asanble l ap dirije. Nou salye tout manm legliz la, nou salye tout les anciens. E nou pwofite sèt okazyon pou nou swete bòn fèt a tout manman. Se pou la premyè fwa depi tanto 22, 28 an, depi mwen, madanm mwen manke yon sèvis an fèt de mè. Ce matin, yon gran manifestasyon nan legliz batis de Logos. Mwen kwè ke tout bagay ap pase byen. Nou salye tout manman ki nan legliz isi a, tout manman ki nan legliz nan Logos. Se premye fwa osi, madanm mwen pa resevwa yon flè, yon flè konplè, nan men mwen, ce matin. Nou fè de rezèvasyon devan le Seigneur. Mande le Seigneur pou fè rezèvasyon madanm mwen, pou mwen. Lè m rive nan nouvèl tè a, pou se madanm sa m gen ankò. Nou gon sijè ki vas devan nou. Mwen santi m ta, e mwen pral kontinye seri mesaj sa nan legliz Logos. Piske nan vwa de konstriksyon osi, m pral pase prè de 3 mwa m ap preche, m ap preche sijè sa, tèlman li vaste. E ce matin, nou gen tèm ke nou gen, se under construction, en cours de construction. David a donné pour la construction du temple de Dieu. N ap mande yon moun pou kapab pale avèk operatè m yo pou mwen, pou yo kapab, yo byen pale. David a donné pour la construction du temple de Dieu l'or, l'argent, l'airain, fer, bois, les pierres d'onyx. A donné aussi les pierres précieuses, marbre blanc en quantité. A donné aussi 3000 talents d'or d'Ophir, 7000 talents d'argent épuré pour revêtir les murs des bâtiments. Et David a payé pwòp lajan li, li peye tout ouvriye k ap travay nan konstriksyon tanp la. Maintenant, David poze yon kesyon, yon kesyon ki genyen anpil enpòtans nan tèks la. Kesyon ke David poze, David di, qui veut encore présenter volontairement aujourd'hui ses offrandes à l'Éternel? Si vous êtes déjà croyant, si vous êtes déjà chrétien, ou pa oblije de venir à Dieu les mains vides. Enfin, il veut que toute la main. Dieu veut, en quelque sorte, avan Bondye resevwa ofrann ou, avan Bondye resevwa ofrann ou pote nan tanp la, se ou l bezwen avan. Si Bondye resevwa w, li pran w, li pran ofrann ou tou. Men si Bondye rejte w, li rejte ofrann ou an tou. Sa fè Dye, an premye, se pa ofrann ou an ki enterese l. Se pa 2, 3 dola ou vin pote a, se pa lajan ou pote a ki enterese Bondye. D'ailleurs, il est le Dieu possesseur. Le grand Dieu possesseur, le psaume 24, verset 1er dit, à l'Éternel, la terre, ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. M pa konnen nan ki kazye, nan ki klozèt ou mete Bondye. Bondye sa ke m ap pale a, li tèlman gran. Latè pa ka kenbe li, li tèlman gran. Il est le Dieu de la création. Il n'est pas le Dieu du commencement de la création, il est le Dieu avant la création. Il est le Dieu de l'or et de l'argent. Il dit, l'or et l'argent sont à moi. En fait, il y a deux autres petites phrases ici que je veux, que m ta renmen remake. David dit, qui donc veut, verbe vouloir, qui donc veut? David p ap chèche a ensite yon moun a bay, a fòse yon moun pou bay. Si se pouse m pouse w pou bay, se fòse m fòse w pou bay, Bondye p ap resevwa l. Bondye resevwa ofrann moun ki fè l avèk tout kè li. Yo kapab anseye w, yo kapab ankouraje w, yo pa ka fòse w pou bay. Donk isi, le verset 6, 1 Chronique chapitre 29, verset 6, nou li konsa. David di konsa, apre David fin bay pou Letènèl, lò, lajan, etsetera, David lanse yon apèl o chèf d'Israël. Chèf Izrayèl yo, yo tout yo dakò, les dirigeants. Yo dakò pou yo bay. Vèsè 6 la di, les chefs des maisons paternelles, les chefs des tribus d'Israël, yo tout bay. Les chefs de milliers, de centaines, yo tout bay. Les intendants du roi firent volontairement des offrandes. Le verset 8a. Le verset 8a. Nou li konsa. Sa ki te gen bèl pyè koute chè, bay yo pou trezò tanp la. Mentnan, apre David fin bay pou konstriksyon tanp la, David bay an nò sèlman, lè yo konvèti sa David bay an nò sèlman, li vo 16 425 000. Lè w konvèti sa David bay pou tanp la. Sa fè listoryen Josèf di, se tanp te plis splandid. E tanp sa a, se yon tanp ki te trè splandid. E m te di w yè swa, lè tanp isi a fin bati, l ap yon adrès pou tout moun, non sèlman pou manm legliz la, men l ap yon adrès pou tout moun nan kominote a. Lè tanp sa fin konstwi, w ap gen mè ki vin la, w ap gen tout gwo chèf ki lan zòn sa a, ap vin bò isi a. Tanp la pou kont pa l ap atire moun pou antre. E eksteryè pòt la, eksteryè building nan, enteryè building nan. Se sa k fè, gon legliz k ap konstwi, epi lè legliz la ap konstwi, gen yon pwoblèm ki leve anndan legliz la. Yon pwoblèm, pa egzanp, doktè Guy, nou kòmanse gen yon pwoblèm bò isi a. E se yon bon pwoblèm. Pwoblèm, legliz la kòmanse twò piti. Se yon bon pwoblèm li ye wi. Nan bouch! Paske lè w renmen, se anndan kè l sòti. Men gen lanmou nan bouch tou. Ou pa la fè legliz. Pa ka di w renmen Bondye. Ayayay. Gen pwoblèm ak sa, renmen Bondye. Di, Dieu a tant aimé le monde. Le monde, c'est la plus grande société. Le monde ici n'est pas question ici d'un peuple particulier, comme pour le peuple juif d'autrefois, d'une classe spéciale de personnes. Non, c'est le monde entier qui a été l'objet de tout l'amour de Dieu. Personne excepté. C'est-à-dire, le monde ici, c'est vous et moi. Se nou tout. Ke Bondye renmen nou. E se yon gras Bondye fè nou. Ki fè ke li pran nou nan monn sa. Epi pou l antre nou nan wayòm Bondye. Nou te nan wayòm tenèb la. Amèn. Bondye rantre nou nan wayòm tenèb la, li mete nou nan wayòm limyè. Bondye rantre nou, gen moun, Bondye pou l pran li. Se avèk dè milye dè zanj lame selès ki desann, k al pran moun sa kote li a. Paske kote Satan mare l la, li pa t ap ka soti kote li a. Ou pale avèk mwen. Li gen kèk vye bagay abitasyon ki mare yon moun. Se sèl syèl la pou ki mete deyò. Ou pale avèk mwen legliz. Li gen pafon moun desann, pa gon men pran. Pèsòn pa ka antre pran w. Se sèl la main de Dieu. Sèl sa pou Bondye pa pran w, se paske li di, Ezayi di, non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pou sove, li pa twò kout pou pran w kote w ye a, non. Li di, se si w lan peche kote w ye a. Li bezwen w konfese peche a avan l rale w mete w deyò. Toutan w pa konfese peche a, w ap rete la nan twou a. Ou pa la avèk mwen legliz? Si w kwè sa, kriye alelouya. Que chacun donne. Chacun. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné. Pèsòn pa ka di Bondye twonpe l. Pèsòn pa ka di Bondye twonpe l. Bondye pa bay. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné. Lè mwen te marye, a madanm mwen, m ba l yon bag, li ban m yon bag. Poukisa bag pa lan dwat sa? Ou pa konn rezon an. Poukisa l pa lan sa? Poukisa l pa lan sa? Poukisa l pa lan sa? Poukisa se sa? Poukisa? Ta renmen m konn pou sa? Men lè w ap marye, peye m, m ap vin fè maryaj ou, m ap. Ti dwat sa w wè la a, se yon angajman. Mwen ba li bag la, li ban mwen bag. C'est un gage de notre amour. Gage de notre amour. Dieu a tant aimé. Li pa sèlman di l renmen. Pou l pwouve amou ke gen anvè nou, qu'il a donné. L'a donné, donné ici, qu'il a donné son plus grand bien. Qu'il a donné sa plus grande richesse. Bagay ki pli presye pou Bondye. Bagay ki pli enpòtan pou Bondye. li bay li. Dieu n'est pas un Dieu qui demande, mais un Dieu qui donne. Pa gen anyen ke w genyen w ap fè chèlbè avè l la. Se pa Bondye ki ba w li. Kabann ou kouche, se pou Bondye li ye. Machin w ap woule a, se pou Bondye li ye. Avèk ki yo fè machin nan? Avèk materyo Bondye. Soulye k lan pye w la, rad ou mete a, tout se avèk materyo Bondye, paske yo te gentan fèt deja avan w menm ou fèt. Se sa fè lè w vini, ou pa vini avèk anyen dans le monde. Lè w prale, ou pa prale avèk anyen. Se sa fè ti sa w gen, se jwi l byen, paske w pa konn ki lè w prale. Yo di latè se pli gran, le plus grand dépôt. C'est le grand dépôt de Dieu. Latè. Tout sa w wè sou latè, lè w vini, ou twouve tout la. Lè w prale, w ap kite tout la. E sa fè w pa bezwen pran tan goumen a moun pou vye bagay materyèl. E to ou ta ou pral kite tout ankò. Ou la avèk mwen legliz? Dieu n'est pas un Dieu qui demande, mais un Dieu qui donne. Un Dieu royal, un don royal est toujours un don précieux. Mais un don de Dieu est merveilleux. Dieu a tant aimé qu'il a donné son Fils unique. Dit que chacun donne comme il a résolu en son cœur. Cœur, ce centre de décision, selon la psychologie juive, le cœur est le centre de la vie. Di anndan kè, gon sèl chèz anndan kè. Moun ki chita anndan kè, se li k ap kontwole lavi lòm. Si Satan chita anndan kè, se li k ap dirije lavi lòm. Men si se Kris ki rantre anndan kè, se li k ap dirije lavi. Voilà pourquoi, chers amis, se kè ki sant desizyon, se kè ki di bay oubyen pa bay. Ou te mèt preche mesaj jis w about, se kè a k ap deside. Gon chan nou chante anpil. Kè m di alelouya. Sa kè m di. Kè m di alelouya. Si kè w di alelouya, e bouch ou ki sa l di? Kè w gen dwa di alelouya, epi bouch ou di yon lòt bagay. E se sa k fè, hein, dans le contexte biblique et théologique, Malachi 3 vèsè 10 ke moun pa renmen, enbyen li pi bon pase 2 Korentyen 9 vèsè 7. Malachi 3 vèsè 10, vèsè 7, Malachi 3 vèsè 10, li di, se pou bay 10%. Malachi ki di sa. Ah, moun pa renmen Malachi, et cetera. M pa gen pwoblèm ak sa. Ah, mwen menm plis 2 Korentyen 9 vèsè 7, que chacun donne. Ben avèk volonte. Se lè w pa bon, wi. Kounye a, lè w di, sa kè w di ba la, ou pa ba li, ou peche contre le cœur. Donk, mentnan, doktè Guy, si doktè Guy vle konnen, li ka konnen kè tout moun ki bay lajan nan anvlòp nan semèn nan. Si l vle, wi, konnen. Paske ki pa prè chèche konnen bagay konsa, men moun ki lan finans pral konnen, se sa k fè nou ta di w yè swa, moun ki lan finans pa ka pale, di men moun ki bay, men moun ki bay, men sa moun bay, men sa moun pa bay. Li pa gen dwa sa. Se lè yo louvri anvlòp yo, yo pral wè kè moun yo. Moun yo bay selon kè yo. Se sa l met anndan anvlòp la, se li, se desizyon sa l pran andedan kè l. Se sa kè l di. Èske tout bon sa w met anndan anvlòp la, se sa kè w te di? An pral avèk nou legliz. Mentnan, kè w gen dwa di, bay 500 dola, epi ou menm di, eh, eh, non, non. M bay 100. Nou manti kont kè w. C'est le cœur a des désirs contraires, le cœur. Que chacun, chacune donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte. San yo pa fòse w, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Ou pa kapab bay, tande wi, ou p ap kapab bay avèk jwa, tande wi, ou pa kapab bay avèk jwa si, ayayay, Ou pa kapab bay avèk jwa. Amèn, amèn, amèn. Ou pa ka bay avèk jwa si ou pa gen Sentespri andedan ou. Ay, ou pa konprann. M pale avèk gwoup sa. Ou pa kapab bay si ou pa gen Sent, ou pa ka bay avèk jwa. Ou ka bay, men ou pa bay avèk jwa. Pou w bay avèk jwa, fò w gen Sentespri anndan w. Sa vle di pa la, pastè? Lajwa sa y ap pale w pou bay la, se pa jwa pa w. Ou ka bay ak kè kontan, men w pa bay a jwa. Lajwa m ap pale w la, se jwa Sentespri. Se Sentespri ki depoze fwi sa anndan w ki rele lajwa. Se sa k fè, kèlkeswa jan sitiyasyon an prezante, moun k ap bay la toujou kontan pou l bay. Li toujou an jwa pou l bay. Paske li pran plezi menm pou l kontribye dans les affaires de Dieu. Se sa k fè lè l ap bay, ou wè l kontan e l an jwa pou l bay, paske se Sentespri k. Pa egzanp, si w ap tann yon bagay nan men Bondye, ok? Nan nèf fwi yo, yo tout manifeste diferan. Si w ap tann yon bagay nan men Bondye, ou konn sa lapasyans di w? Lapasyans rale yon chèz, li di w chita la, se mwen ki chèz la, chita sou l. Pou tann, epi lafwa vini kenbe w sou chèz la. Se sa pasyans fè. Mentnan, si ou rive kote moun rayi w, epi fwi lanmou an vini, di non, ou pa ka rayi moun, se pou w renmen. Epi fwi sa l ap manifeste nan lavi w, di, men mezanmi, sè m, kòman w fè jan sè entèl pa renmen w, kòman w fè renmen moun konsa? Se pa ou ki ta renmen l non, men se lanmou Bondye ki andedan w. Lajwa se fwi Sentespri. Se sa k fè, m te chita bopè m. M tèlman aprann anpil nan men moun sa yo. M te chita bopè m, epi toujou genyen, lè li twouve yon nòt, li twouve yon nòt, li toujou tape l, epi li mete anndan Bib la, li kite yon kopi pou mwen. Lè m vini, li di, pitit gason m, yon trezò m twouve. Li chita avèk mwen, li di, pitit gason m, gen yon trezò nan Bondye, m pral pataje l avèk ou. Si w suiv bagay sa, ou pa gen dwa janm manke. Epi li di, ou konn ki sa l ye, pitit gason m? Bay dim ou. Depi jou sa, pastè, depi ce jour-là, m pase anpil move tan dans le ministère. M pa janm bliye sa bopè m te di m. Di m, kèlkeswa jan bagay la parèt mal pou ou, pitit gason m, toujou fidèl nan dim ou. Depi lè sa, m peye dim nan bouk chèk. Chak yon bouk chèk fini, m mete l la. M mete l nan ofis mwen pou m pa janm bliye sa. Chak fwa m gade, pou m sonje pawòl bopè m te di m. Wè sa, si w ta va kontwole dim mwen bay ladan l, menm si l ta va 20 000 dola, menm si l ta 30 000 dola, menm si l ta va 50 000 dola, kèlkeswa kantite lajan ke m bay pou dim mwen, bagay mwen resevwa nan men Bondye, bagay m resevwa nan men Bondye, m pa ka fin konte yo. Lè m rale bagay Bondye fè pou mwen, m mete l devan m. Epi m ap konte les bienfaits de Dieu. Mais les tous devant mes yeux, e mwen wè kòman yo gran. M di, ah, Bondye gran vre. E se sa k fè maten an, mwen vin avè sa pou montre w. Pa gen moun ki janm fidèl a Bondye pou moun sa a pa gen pwovizyon lakay li. Poko janm gen moun ki kanpe pou Bondye. Pa janm gen moun ki lan gen de kategori de moun. Kategori moun k ap bay, kategori moun k ap resevwa. Pito m lan kategori moun k ap bay la, olye m lan kategori moun k ap resevwa. Gen de kategori moun ankò, kategori moun ki pa genyen ak kategori moun ki genyen. M tèlman rayi mizè, m pa renmen kategori moun ki pa genyen an menm. Se sa k fè m mande Senyè, m pa bezwen richès, m pa bezwen gen anpil bagay, men ban m dekwa pou m viv chak jou. E Bondye toujou pouvwa a bezwen mwen. Pa janm manke, pa janm manke, pa janm manke. Dayè nou menm se sou mirak nou chita. Bondye gran. Frè m ak sè m yo, pou fini avèk ou, m ap mande pòs se pou mwen. Se la n ap fini. Vèsè 10. Vèsè 10 la. Men sa David di lè tout pèp la fin bay. David bénit l'Éternel en présence de toute l'assemblée. Et il dit, Béni sois-tu d'éternité en éternité. Aïe, aïe, aïe. D'éternité en éternité. L'Éternel, Dieu de notre Père Israël. Verset 11. Verset 11. Le peuple, verset 11. Le peuple, verset 11. À toi, Éternel. À toi, l'Éternel. M pa tande legliz la. À toi, l'Éternel. La grandeur, la force et la magnificence, l'éternité et la gloire. Car tout ce qui est au ciel, ki kote? Tout ce qui est au ciel et sur la terre t'appartient à toi, Éternel, le règne, car tu t'élèves souverainement au-dessus de tout. Alléluia.